Minis Sante Piblik ak Popilasyon an, Doktè Sinal Bertrand, fè yon vizit nan lopital FEMAT la, mèkredi 29 janvye a, sou demann Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé, nan lide pou vini an èd ak lopital sila, kote plizyè viktim vin pran swen apre atak nèg ak zam kont abitan k ap viv nan plizyè lokalite nan komin Kenskòf depi lendi 27 janvye a. Minis Sante Piblik la, ki te akonpanye de direktè depatmantal Lwès Sante a, aprè chita pale li fè ak direktè lopital la pou te konnen kisa bezwen yo ye, pwomèt gouvènman an atravè ministè Sante Piblik ap pran tout dispozisyon pou pèmèt enstitisyon sante sa a kontinye bay swen ak popilasyon an. Li menm fò w konnen li opere tou. Li patisipe, li montre m de ka l aji sou yo. E se vini a bezwen yo. Non sèlman sa, fanmi lan ap bezwen de sipò ekonomik. E rapò a pral jwenn, epi nou gen 40 moun jiskaprezan ke ansyen kòlèg nou, depite Alfredo, pale avèk direktè a, nou pa konn si se sa sèlman, men 40 ka sa yo, m panse le gouvèneman, konseye prezidansyèl yo ap reponn a lapèl menm jan n te fè l pou viktim lopital jeneral. Demen maten e pli ta fò n vini an sipò avèk rès ka ki gen pou opere yo. Pandan pasaj li nan lopital FEMAT la, minis sante a te pwofite vizite e fè yon ti pale ak plizyè pasyan ki te viktim pandan atak nèg ak zam nan komin Kenskòf, kote gen yon dispansè nan lokalite Bonga ki toujou anba kontwòl nèg ak zam yo. Enfòme m, ki okipe ni lopital eksetera pa dè bandi. Rapò sa pral jwenn minis jistis la, li pral jwenn DG lapolis la, sou lòd premye minis la ki voye m la, epi pou yo ka aji ladsi an ijans. Paske moun yo nan bezwen, e sante se pou tout moun. Sante. Lopital FEMAT la te menm riske pa fonksyone apre administrasyon Donald Trump lan kanpe sou tout èd yo bay lòt peyi. Men, gras ak entèvansyon gouvènman an atravè ministè sante piblik, lopital la ap kontinye sèvi kominote a, selon direktè lopital lan, Leslie Archer. Bon, li deja gen yon gwo enpak, se paske mwen m panse ke, m te panse jiska maten an t ap reflechi avèk sitiyasyon an, avèk administrasyon an, avèk tout responsab du département de santé communautaire de l'hôpital, m te panse ke demen maten nou t ap fèmen, nou t ap fèmen. Men avèk minis lan ki rasire mwen, ki di m ke il faut ke m pran tout dispozisyon, paske èd lan pral vini kanmenm. Donk, n ap, anons ke m ta pral bay demen maten an, n ap bay yon lòt anons. N ap anonse yo ke avèk apui ministè an, n ap kapab kontinye jiskaske sèt peryòd de 90 jou pase pou nou kapab ranfòse tout sa pou nou ranfòse e kontinye travay avèk moun yo nan kominote yo. Pandan vizit li, minis sante piblik lan, Doktè Sinal Bertrand, remèt direktè lopital FEMAT la yon lo materyèl k ap sèvi yo nan kad prizancharj an ijans. Otorite yo anvizaje tou transfòme lopital FEMAT lan an sant ospitalye inivèsitè, selon minis sante piblik lan, Doktè Sinal Bertrand. Pran, ou konprann, de bagay an ijans ki pou ede, ki pa sifizan. Men nou wè ak direktè a ki eksplike n ansanm de ka yo, nou wè avèk konsè e konfrè medsen e ki reponn prezan a lapèl, nou jwenn moun ki blese pa am tranchan, nou jwenn sa ki blese pa bal, anpil anpitasyon fèt. Nou panse rapidman sa n pote a e pa sifi. N ap rankontre avèk premye minis lan pli ta pou n enfòme l pou l vini an èd a yon seri de moun. Direktè a ban n tout ka yo, l ap ban nou yon rapò osi rapid e m panse isi a, lè n fin fè vizit la, m wè l ka transfòme an yon gran sant, yon kanpous, direktè te di, yon sant ospitalye inivèsitè.